Alelouya pou Ayiti. Pou libète k ap soufle, pou lajistis k ap plore, pou lespwa k ap sove. Alelouya. Centrale Nationale des Ouvriers Haïtiens, CNOH, Confédération des Forces Ouvrières Haïtiennes, CFOH, e Centrale Nationale Autonome Travailleurs Haïtiens, la CATH, rele laprès pou nou pale sou aplikasyon lwa sou salè minimòm nan ki an vigè depi premye oktòb 2012 la. Kote lwa sa a di tout ouvriye ak ouvriyèz k ap travay sou fòs kouray yo dwe touche pou pi piti 300 goud. Lè n konsidere, malgre tout rankont mas fè ak patwon ak sendika, voye nòt nan radyo ak spòt sou kesyon sa, patwon yo pa tande ni wè, yo pa vle respekte lwa sou salè minimòm nan. Lè n konsidere patwon yo moute tarif la 17 kote, kote ouvriye pa janm ka rive fè kantite yo mande yo a. Lè n konsidere kalamite ouvriye ak ouvriyèz ap sibi anba men sipèvizè ak patwon nan izin yo poutèt yo nan sendika. Lè n konsidere sitiyasyon mizè ak grangou ki egziste nan peyi Dayiti jodi a, kote travayè yo pa ka pa gen repondong ak ti kras monnen y ap touche a. Lè n konsidere Leta pa pran bon jan mezi pou fè respekte lwa sou salè minimòm nan kòmsadwa. Lè n konsidere mezi dwategòch otorite Leta yo pou akonpanye travayè ak mas pèp la nan mizè, grangou ak chomaj. Lè n konsidere lwa sou salè minimòm nan pa respekte ak konvansyon OIT yo sou kesyon travay nan peyi Dayiti, patikilyèman nan sektè tekstil la, kote patwon revoke jan yo vle, lè yo vle, devan je otorite Leta peyi nou, menm lè yo jwenn gwo lajan ak anpil lòt avantaj sou lwa OPDE a ki rele lwa HEP jounen jodi a. Se pou rezon sa yo, CNOH, CFOH, CATH reklame nan men Leta bagay sa yo. Yonn, yon lwa rektifikatif pou ke prezidan an soumèt bay nan paleman an pou an fèt yo ajiste salè minimòm nan, paske nou di jounen jodi a, yo pa ka, yon moun pa ka viv avèk 300 goud, paske yon ti mamit pwa vann 50 goud. Nou mande pou ke yo fè lwa sa, paske lwa 2009 la, nan atik 4 li, te di, il fo ke gouvènman an mete yon konsèy salè, siperyè de salè, k ap gen reprezantan Leta, patwon e sendika. Depi 2009, yo pa janm mete konsèy salè sa a sou pye, e wòl konsèy salè sa a, se te pou wè chak fen ane fiskal, pou etidye fezabilite an tèm endis ekonomik ki egziste andan peyi a, pou ke yo menm yo repase men sou kesyon lwa sa a. Pouvi ke yo pa fè l, enben nou menm nou reklame yon lwa de rektifikatif, menm jan prezidan oubyen premye minis oubyen gouvènman an toujou soumèt de lwa de finans rektifikatif a chak fwa gen yon bagay yo bezwen pou yo aji, enben nou reklame yon lwa rektifikatif pou ke gouvènman an li menm li ogmante salè minimòm nan de 500 goud. 2, nou mande pou ke gouvènman an kreye yon komisyon bipartit. Bipartit, se le ministè dè zafè sosyal ak sendika ki nan tekstil yo, yon fason pou yo jwenn, pou wè ki mwayen yo ka jwenn yon sibvansyon nan ona pou tout travayè k ap travay nan tekstil la, jis pou moun sa yo ka reponn avèk bezwen yo, pitit yo, fanmiy yo, nan kad antre lekòl la. 4, rewè lwa ki te bay moun ki kreye travay nan Sonapi an egzonerasyon pandan 15 an, paske lwa sa a se yon lwa ki te fèt depi sou Baby Doc, ki te di tout moun k ap bay travay, aben yo egzonere yo pou fè, anfèt pou y al kreye travay nan lòt zòn andeyò Pòtoprens. E depi lè sa a, sou Baby Doc, jodi a ou ka konte sou dwèt ou, plis de 25 an, enben yo toujou rete Pòtoprens. E sa lakòz ke Pòtoprens jodi a gen 3,5 milyon dabitan, sa fè 35 pousan de la popilasyon, d'où nou mande il fo ke yo rewè kesyon sa. 4, kreye yon bank kredi agrikòl prese prese kote pou tout travayè latè, tout peyizan jwenn bon jan kredi san fòs kote pou ke pwodiksyon nasyonal la vin yon reyalite anndan peyi a, paske tout tan nou pa pran kesyon pwodiksyon agrikòl nou an men, aben vant nou ap depann de letranje. E n ap toujou gen gouvèneman pèpè, de prezidan pèpè, sou dikte de la kominote entènasyonal, de fason aske ki ap travay o pwofi de miltinasyonal. 5, renasyonalize Siman Dayiti ak Siman Dayiti, menm jan sa te fèt nan lane 30 Ozetazini, kote ke gouvènman Etazini an te pran, alepòk te pran yon pakèt desizyon pou te pran kesyon labank, vwa ferye, dizon tren yo, yon seri lòt ankò, de fason pou yo te adopte de mezi koensitiv pou pèmèt ke pèp yo te ka jwenn manje konvenableman. E resamman, lane dènyè, gouvènman Obama a, Mesye Obama, te pran plis ke 60 pousan kòm nan General Motors, de fason pou te ka mennen yon politik dosterite kont moun sa yo an favè travayè yo, an favè pèp ameriken an. E se pou sa nou mande il fo ke gouvènman sa a, ki di se yon gouvèneman k ap travay pou peyi a, pou majorite pèp la, anben il fo ke li sispann pran pozisyon degrenngòch sou kesyon sa a pou ke yo pran de kesyon vrèman ki ap koresponn avèk popilasyon an. E pou fini, nou di CNO a, CFO a, la kat mande tout travayè antre nan sendika pou yo ka defann dwa yo ak enterè yo, jan sa di nan kòd travay la, jan sa di nan konvansyon l'OIT yo, e jan lalwa OPDE a di l, paske fòk yo mete tèt yo ansanm pou fè respekte lwa sou salè minimòm nan. Nou di viv la kat, viv CNO a, viv CFOH, viv lit travayè a pèp ayisyen an, viv la demokrasi. Alelouya.